Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Jodi a, GS pote yon videyo pou nou, jis pou l ka enfòme nou yon ti kras tou piti anvè moun ki gen videyo y ap fè yo. Gen moun se sou telefòn yo se travay videyo yo, gen moun tou se sou laptop. Bon, majorite videyo mwen fè, mwen fè yo sou telefòn. E anplis se pa fè mwen pa ka fè sou laptop lan, paske mwen gen pwogram nan sou laptop. Dakò? Se jis tan mwen pa genyen, paske lè m nan travay la, mwen pa ka al avèk laptop lan nan travay la, ou konn sa m di w la. Se jis nan telefòn, pandan m nan poz. E pwogram ki sou telefòn mwen an la, se yon pwogram ki mwen konnen anpil anpil. Nenpòt fouti moman m ap travay nenpòt videyo a. Dakò? Men sou laptop sa la, mwen vin prezante nou yon pwogram. Mwen gen 2 pwogram la, dakò? Youn ki se sa a, ki se Filmora, vèsyon 9. Ok? Men la ankò, mwen gen Movavi Video. Movavi Video. Ok, jodi a, m ap vin enfòme nou youn nan 2 bagay sa yo. Men mwen ap esplike nou enpe de Movavi Video, sa ki plis fasil. Filmora li menm, li plis difisil paske se pa tout moun ki ka fè montaj videyo sou li, li plis difisil pase sa a. N ap gade kòman m pral enfòme nou, n ap swiv souri a. Tout sa m ap pale yo, n ap swiv souri a kote l prale, jis n ap tande vokal lan k ap pale. Dakò? Ok. Lè nou fin monte sou laptop la, nou prale nan ekran la ki se Movavi Video. Ban m mete l nan ekran pou nou la, ki se Movavi Video. Nou wè pòtigè a plis sou mwen wi la. Nou wè postè a la, menm sou telefòn n ap desann li, men li p ap menm jan avèk vèsyon ki sou laptop la, dakò? Depi nou wè la, n ap annik klike sou li konsa, n ap pati, ok. Fèt atansyon anpil moun ki bezwen fè montaj yo, se yon pwogram ki trè fasil li ye, li pa gen okenn mak dagwa k ap monte sou li. Lè m di nou mak dagwa, nou toujou wè tankou Filmora li menm, jis si w pa aktive l nòmal, w ap toujou wè l ap make Filmora, swa nan ekran la, oubyen tou nenpòt lòt pwogram nan, ou toujou wè yo gen yon mak dagwa. Mak dagwa ki vle di non pwogram nan ki toujou rete sou ekran videyo la. Men sa li menm li pa genyen l. Depi w fin travay videyo a sou li, press close, tout bagay fini. Ebyen, nou pral pati ann swiv videyo a. Nou pran memwa telefòn, memwa laptop mwen an ti jan e lan, se sa k fè mwen ti jan li mal pou monte a, men si toutfwa ou menm wè non pwogram nan, Movavi Video Editor Plus. Dakò? Jis mwen pral enfòme nou, tout pati ki andedan sa, mwen konn tout, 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 mwen konnen tout nèt, dakò? Jan m di nou an deja, e memwa telefòn mwen e laptop mwen an li menm li lan anpil, se sa k fè ki li lan pou l monte. Ok. La nou pral pati. Wè la li ba nou 2 faz. Kansela sa. Li ba nou 2 faz. 2 faz ki vle di, ay puta. Men, 2 faz ki vle di novo projeto, vídeo rápido. Ok, novo projeto, entendeu? Ay, an pòtigè. Novo projeto ki vle di nouvo pwojè. Nouvo pwojè avèk vídeo rápido. Vídeo rápido ki vle di cria um vídeo em cinco etapas com o assistente de montagem. Dakò? La, se yon nouvo videyo yo di w pou fè, men mwen menm mwen plis itilize sa a. Dakò? Sa vle di videyo sa li menm, se yon pati, lè w fin monte ladan l, li ba w anpil lòt bagay pou fè toujou, menm lè yo di w rápido, li rapid, men nouvo pwojè a, se ladan l, moun ki desann pwogram yo, yo menm se ladan l pou nou ale, l ap plis bon pou nou. Dakò? Nouvo pwojè. Wè la, m ale. Gade souri a byen, mwen kite l sou nouvo pwojè a, mwen klike sou li, li ba nou ekran sa. Wè kote l make Movavi Video, nan ekran sa, se la e videyo a pral monte. Men pou chache videyo ou menm ou gen sou laptop lan, swadizan ou te gentan, se sou yon kat memwa li ye, ou gen adaptè nan laptop lan, kat memwa nan laptop lan, ok, ou pral nan arquivo, arquivo, ok, adicionar arquivos. Sa vle di tout videyo ou genyen li nan kat memwa ou oubyen tou ki nan jump ou, Ok, y ap monte la. Oubyen tou, si telefòn, si laptop ou a li menm, li gen kamera anfas li, ou ka monte sou sa, ok, pandan w ap pale a, kamera ki nan laptop la, l ap filme w, ok. Sa ankò se adiciona pasta, adiciona pasta, sa ki vle di tout videyo ou gentan fè sou telefòn nan, sou pwogram nan deja, w ap jwenn tout la. Men sa, mwen poko janm monte sou li. Yon sèl fwa m te monte sou li, jis kounya m pa ka gentan ba nou esplikasyon, mwen bliye sa m te jwenn sou li yo. Men pou nou travay videyo nou filme sou telefòn yo, oubyen tou sou kamera yo, pou nou travay yo, n ap monte sou sa. Dakò? Wè li nan archivo. Sa se son, kote pou mete son. Sa se mizik, kote pou mete mizik. Mizik la se yon pati ki difisil anpil. M ap gentan montre nou, te mèt se nan pwochen videyo, paske videyo sa mwen p ap tèlman fè l long. Dakò? Bout 10 minit m ap rive videyo sa. Sa video em stock. Video em stock sa se videyo w ap jwenn nan andedan pwogram nan pou separe videyo pwòp videyo pa w yo. Plano de fundo, plano de fundo. Pafwa nou konn ap tande mizik, nou konn ap tande ti son ki anba l. Sa vle di se la w ap jwenn plano de fundo, w ap tande ti son k ap pase anba l, se ti son w ap jwenn la. Video intro, video intro sa se menm pati li ye avèk sa toujou, em stock la. Wè li? Video de intro. Pa egzanp, banm pran yon egzanp ansanm avè nou sou sa kote m ap enfòme nou avan. Wè la, meu arquivo, meu arquivo, videyo yo. La, n ap monte sou sa. Lè nou monte sou li, ya, nou wè la mwen pa gen kat memwa sou tele, sou laptop la, mwen pa gen jump sou laptop la. Se jis m ap chèche yon ti videyo tou piti sou laptop la pou m enfòme nou. Wè la, gen biblioteca, documento, imagem, música, vídeo. Wè la, mwen monte la ki se vídeo. Ok, n ap wè la se yon logo 3, sa vle di yon twazyèm logo m te fè pou yon moun, disco remove, action 3, action 1, action 1 sa, sa vle di yon aksyon verite mwen te fè, tout la, mwen pa oblije moute sou yo. Sa se yon videyo mwen gen la toujou, sa se yon videyo mwen fè travay pou yon moun, sa se yon videyo, sa se Movavi Video Editor. Non pwogram nan, sa se Movavi Library. Sa vle di, library non pwogram nan. M ap oblije monte sou li, jis m ap gade m wè si m ap jwenn videyo pou m montre nou yon ti tan toujou. La, ah, ok. La, se tout non sa mwen fè deja yo. Beat Josier, se yon beat mwen te travay sou pwogram nan toujou. Ou ka travay son sou li. Casting Josier, se yon casting m te fè pou Josier, yon patnè pa m. Epizòd 2, Pasyans, mwen te travay sou li, Gito. Aprè tout imaj sa yo la nèt. Ebyen mwen oblije retounen paske sa yo, tout se sa mwen fè deja. Ok, la mwen vin Movavi Video Editor. Mwen vin nan sa, mwen wè si m ap jwenn yon ti videyo, media, non, mwen p ap jwenn la. Ebyen, mwen ap oblije vin nan sa, Amostra de vídeo. Vida Selvagem. Vida Selvagem, bon gade mwen si m ap jwenn. Oh, mwen jwenn, mwen jwenn, mwen jwenn. Sa k monte la? Kisa ki monte la? Ok, wè la, wè nou fin monte sou Vida Selvagem, gen yon videyo ki monte. Sa se yon videyo ki monte la, dakò? Nou wè ekran sa. Sa pati anlè a, wè li? Mennen. Pati anlè sa a. Pati anlè a se videyo a, pati anba a se son an. Dakò? Anlè a se videyo a, pati anba a se son an. Sa vle di, nan lè w fin filme videyo a, si nou wè videyo a, nou wè kote videyo a monte la konsa. Bon, m fè back sou li. Wè yon videyo ban mwen, se pa videyo moun li ye, sa e videyo ki sou laptop lan. Dakò? Wè la? Depi w tape bouton sa, n ap wè videyo a li, ou wè se cheval yo k ap kouri la. Ou wè la, pou desann volim nan, ou ka la, w ap desann volim nan. Dakò? Mwen desann volim nan jis pou nou ka tande kisa m pral di a. Sa se videyo a. Videyo a sa, se videyo m jwenn pou m montre nou an. Ebyen, lè nou fini, n ap monte la konsa. Pou nou koupe nan videyo sa. Men kòman n ap aprann pou nou koupe ladan l. Dakò? Mwen stop li, l ap stop pou kò l, li stop. Ebyen, lè nou fin rive la kounye a, pou nou koupe videyo sa, paske lè nou fin koupe videyo a, konn gen bri, konn gen lòt bagay pou nou fè pou nou koupe yo. Ebyen, pou koupe videyo a, w ap monte sou li. Dakò? Depi w fin soti sou sa, w ap wè sa yo tout fè nwa, ou pa ka wè anyen. Ebyen, pou w monte sou tout pwogram sa yo ki la, w ap vin la. La. Wè tout sa yo ki la, yo tout parèt, se jis pou fè aksyon sou videyo a. Dakò? Epi m ap enfòme nou tout sa. Men sa ki plis difisil yo, m ap montre nou yo avan. Epi pou koupe videyo sa, men li. Men w ap wè nou, w ap wè sizo a la. Dakò? Sizo sa a, n ap monte sou li. Sa vle di men sa, w ap mache avèk sa konsa. Ti egi sa a, n ap wè ti egi a k ap mache. Ok, ban m mete l nan pwen devan. Dakò? Men li. Nou wè kote cheval yo ap kouri a. Sa vle di si nou santi cheval yo kouri twòp, nou anvi koupe yon ti moso ladan l, ebyen n ap mache ti egi sa a, n ap mache sou li a. Sa vle di nan kantite nou bezwen pou l kanpe a. M ap ba nou yon egzanp. Nou wè gade nan ekran videyo a. Dakò? Nan milye nou bezwen pou nou koupe l la, n ap mete ti egi long, ti egi wouj sa a, nan milye kote nou bezwen pou nou koupe l la. Dakò? Ay, eskize m. Nan lè nou fin mete l nan milye nou bezwen pou nou koupe l la, nou pral la sou sizo a, n ap jis peze sizo a. Dakò? N ap peze sizo a. Depi nou peze sizo a, la nou deja wè li se, li koupe. Dakò? Men ti bout nou koupe a. M ap fè yon ti ouvri l pou nou. Men ti bout nou koupe a. Dakò? Men ti bout nou koupe a, nou wè separe la. Ebyen, ti bout nou koupe sa la, men li. Mwen mete l devan pou nou. Ti bout sa a, depi nou bezwen pou nou ta efase l, nou gentan wè liche la, ki se kote pou siprime a, nan nenpòt sa n ap siprime, nou toujou wè ti logo sa a, ti foto sa a parèt. Ebyen, ti poubèl sa li menm, w ap annik klike sou li. Dakò? W ap klike sou li pou, epi n ap wè ti videyo a li efase. Sa vle di videyo a kounye a li vin pi kout. Sa vle di pati ou te bezwen an ou koupe l deja. Dakò? Ou koupe l. Ebyen, gen lòt pati toujou nan menm koupe videyo a toujou. Sa vle di si w anvi koupe son an. Wè la? Sa se nan pati son an m ye. Si w bezwen desann nan volim nan, pa egzanp, n ap tande la, m pral monte volim nan epi pou nou tande kòman. Wè la? Ok, nou wè pati sa la. Ebyen pou nou desann nan son sa, n ap vin la konsa, nan ti sa, n ap desann li. Oh lol. Nan son an. N ap klike sou, wè li, nou wè la 100%, epi n ap desann 60%, 9%, 4%. Dakò? Son an, si ou pa bezwen nèt, ou ka kite l a 0%. Sa vle di ou p ap tande anyen, anyen ditou. Wè la, nou mèt te li l, nou p ap tande anyen. Dakò? Nou p ap tande anyen. Ebyen, si se wo l twò wo, nou p ap elimine l nèt, n ap diminye ladan l. Wè 0, n ap monte l. N ap kite l a 50%. A 50%, wè la, n ap tande. Dakò? Nou tande. Epi, si nou bezwen siprime son an tou, gen de fason. Ou ka desann li a 0 pou pa tande son an menm. Oubyen tou, ou ka siprime l. Ou wè la? Depi w siprime l, w ap wè l ap soti. Dakò? Nou siprime l, l ap soti, n ap wè imaj la sèlman k ap rete. La, m siprime l. Wè la? Nou wè se imaj la sèlman ki rete. Nou wè la, son an elimine nèt, nou pa ka jwenn son an ankò. Sa vle di son sa a, se yon son ou p ap janm jwenn ankò. Ebyen, son sa, si ou bezwen son sa a, dakò, si ou bezwen son sa a, w ap retounen sou menm akiv la la ankò, w ap monte la, w ap vin nan sa ankò, ok, w ap vin nan sauvage, la, nou wè lòt videyo a, li vin monte la toujou. Ebyen, lè l vin monte la, n ap pran l. N ap pran la, kounye a, n ap pran son an, dakò, n ap avanse son an vin sou sa la, a nan, n ap efase sa. Dakò, n ap pran sa, n ap mete l sou li konsa. Ya, nou wè videyo a sou li la. Gen yon lòt travay ankò baka, yon lòt travay m pral montre nou fè. N ap mete l egal egal. Wè la, youn sou lòt. Sa vle di de videyo ki la, plis yon son. Men piske se son an nou bezwen, n ap fè l konsa. N ap fè l konsa. Dakò? N ap fè l konsa, n ap fè konsa. Ok? N ap fè l konsa. Epi. Ok, oubyen tou pandan nou se son an nou vin bezwen kounya, lè nou fin bezwen son an, n ap oblije siprime sa a. N ap siprime sa a, piske se montre n ap m ap montre nou. Ou wè gen de fason ou ka koupe l, piske mwen se yon souri mwen gen, se pa nan laptop la. Se pa nan laptop la m ap travay, dakò? Se avèk yon souri mwen gen nan men m m ap travay, dakò? Ebyen, n ap peze sou bò dwat la. Sou bò dwat la la, depi nou peze sou bò dwat la la, l ap vin ba nou, l ap vin ba nou ekran sa a. Depi l ba nou ekran sa a, n ap wè incluir. Nan lang pòtigè pa m nan ye, pa nou ka ba nou lòt. Ebyen, incluir. Ou ka efase l la, oubyen tou menm kote m te montre nou deja, nou ka efase l la. Dakò? Nou ka efase l la. Ebyen, pou m montre nou yon lòt fason toujou, piske m te montre nou la deja, n ap vin la, epi incluir. Ok, nou inclure l, nou efase l. Kounye a n ap retounen vin la ankò. Se montre m ap montre nou, videyo mèt ale, m ap retounen sou yo ankò. Dakò, m montre nou kòman pou nou koupe l, pou nou elimine son an. Kounye a, m pral montre nou kòman pou nou mete videyo sou videyo. Videyo sou videyo, men kòman l ye. Nou wè videyo sa la deja. Men an. Ok. Si w gen yon lòt videyo, piske mwen pa konn kote lòt videyo ye, mwen pa gen kat memwa. Mwen pa gen kat memwa sou laptop la, mwen pa gen jump, sa vle di m pa konn kote m ka jwenn lòt videyo. Se de sèl videyo sa m ka genyen, m ap ban nou egzanp sou yo. Epi lè nou fini, n ap monte la sou sa la, pou n al jwenn lòt videyo a ankò. N ap monte sou li konsa, nou wè menm sauvaj la. Kounye a nou vin wè de videyo menm jan. Ebyen de videyo menm jan sa, n ap pran yonn, n ap vin mete l sou lòt la konsa. Lè l vin konsa, nou konn kòman n ap fè? N ap fè konsa. N ap klike de fwa sou sa ki anlè a. N ap klike de fwa, koko. Wè li? Wè depi nou fin monte de fwa, kòman nou wè ekran sa la? Nou vin wè l konsa, nou vin wè yon ti sèk konsa. Sa vle di li gentan montre w se de videyo pou youn li ye, youn sou lòt. Ebyen pou nou wè lòt sa ki anba, n ap klike la konsa, sou sa, epi n ap fèmen sa. Nou wè lòt la anba. Dakò? Sa vle di si se de videyo diferan li ye tou. Pa egzanp, si w ap esplike yon videyo, ou ka pran videyo w ap esplike a, ou mete l anba, epi ou menm, kote ou fin met tèt ou k ap esplike a, ou mete l sou sa, jis w ap esplike sa w ap fè a pi byen. W ap bay esplikasyon an pi byen, dakò? Sa vle di sa, ou ka mete l nan nenpòt pozisyon ou vle. Sa vle di souri a depi ou mete l nan mitan, ou annik peze l epi w ap mache l, ou ka mete l nan nenpòt pozisyon ou vle la, dakò? Ou ka mete l nan nenpòt pozisyon ou vle. Oubyen tou si se yon videyo ou genyen, ou bezwen kouvri videyo avèk yon foto, menm yon foto tou ou ka al chèche la, ou monte sou sa, dakò? Ou fèmen videyo a avèk yon foto. Sa vle di videyo a ka pase la anba, foto a kouvri l. Ok? Ou kouvri l konsa. Sa vle di de videyo a mèt ta plis yon sèl videyo w ap wè k ap mache. Dakò? Yon sèl videyo k ap mache, men gen yon lòt ki anba l. Ebyen, piske m ap montre nou videyo sou videyo, videyo sou videyo, n ap hashtag sa, n ap mache sa konsa, n ap wè lòt videyo a anba a. Ok? N ap wè lòt videyo a anba. Yon ti kras n ap mete. Menm lè nou konn ap gade gen de kote moun ap pale, epi l ap esplike w de yon videyo, nou wè videyo l ap esplike nou an, e nou wè moun nan tou. Dakò? E konsa l ye. Wè la, nou fini. M oblije mete l la, ou ka mete l la, ou ka mete l nan mitan, ou ka mete l nenpòt kote a. Mwen ok, mwen menm m chwazi mete l la konsa. N ap esplike videyo a. Dakò? Men li konsa. Wè la, li deja aktive, depi w mete l la, li deja aktive. N ap jis peze sa konsa. Ok. Wè la nou wè l? Nou wè gwo videyo a e nou wè lòt ti videyo a la ankò. Èske nou wè sa m fè a? Ebyen, se pwogram sa, se yon pwogram ki tèlman bon, li bon anpil. E, ok, ban m montre nou, gentan montre nou kote pou nou ekri. Kote pou nou ekri. La mwen montre nou, mwen oblije efase sa ki anlè a, paske m pa bezwen vrèman. Mwen efase l, se yon sèl la mwen bezwen. Ok, mwen kite l la, yon sèl la mwen bezwen. Mwen pral montre nou kote pou nou ekri. Bon, mwen sa. Kote pou nou vire videyo a, ok. Nou wè sa m ap fè yo. Nou vire videyo a tout fason nèt. Nou vire videyo a. Ok. Si nou gen mikwo, la se lè si nou elimine vwa sa, n ap mete vwa nou. Pa egzanp, nou ka filme videyo a. Epi vwa moun nan pa bon, nou pa renmen vwa, nou men anvi mete vwa yon, nou rele moun nan pou moun nan retounen mete vwa, nou ka vin la, si nou gen mikwo, dakò? Tout sa yo, si nou gen mikwo, jis pou nou fè l. Dakò? E la ankò, m pral montre nou kote pou nou, e son an. Men son an. Sa se tout son li gen ladan l yo, dakò? Li gen son sa. Ban m monte volim nan pou nou, pou nou ka tande l. Lè m ap montre nou la. Ou wè sa la. Ou ka di yon bagay moun nan, pou moun yo mèt pa ri tou. Oubyen tou ou mete son sa. Tande. Tande. Tout sa tout se son nèt. Ok, sa se pati son an. Ale. E la. Ok, tout se son yo ye. Dakò, tout sa tout se pati son. Pou videyo, pou mizik la ankò, sa se mizik ankò. Wè la. Mizik. Wè la ankò. Tout se mizik yo ye. Voilà, tout se son ladan yo. Tankou jan m di nou an, sa se yon bagay tou. Si w ap fè beat, ou konn sa nou la, menm lè m di w m te travay beat sou li a, gen yon pakèt son ladan yo, m koupe tikal, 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 jan w wè sa vin poste la la, m fè beat tou pou moun levanjil, dakò? Voilà. Voilà. Ou ka kòmanse yon track sou sa nòmal. Ok. Ou ka kòmanse yon track sou sa nòmal, ok. La. Voilà. Bon, m montre nou. Ok, majorite son nou plis tande nan lòt videyo yo, pou nou pa panse se yon ti pwogram kokorat li ye. M pral montre nou majorite son nou tande nan lòt videyo. Wè son sa? Son sa m tande anpil, anpil, anpil nan lòt videyo. Men li. Èske nou tande son sa? Son sa, son son mwen tande nan majorite videyo. Sa vle di, se pa mwen menm sèlman ki konn pwogram sa. Pwogram sa se yon pwogram anpil moun travay ladan l. Sa ka rive m ap enfòme nou la, nou menm nan lè nou vin desann pwogram sa sou laptop nou, nou vin konn plis pase m toujou nan enfòme yon lòt moun. Voilà, lè m di nou travay son levanjil la, sa son son levanjil. Jis gen yon pakèt bagay nou ka fè ladan, nou ka fè la. Pou ekri a, gen yon pakèt bagay, pou mwen sa, se kote pou mete koulè. Bon, pou m di nou, jis lè n ap filme videyo, si n ap travay sou videyo sou bagay sa, nou pa menm bezwen enkyete nou jis sou koulè. Paske li pa gen, pou mwen menm, li pa gen yon bon koulè ki fantastik pou mwen. Konn sa nou nan, li pa gen yon koulè ki fantastik, se konsa nou wè l ye. Ok. Se jis ti koulè sa yo li genyen, nwè sa yo. Jis pa gen yon bagay ki plis enteresan de sa. Dakò? Ebyen, lè nou pral la kounya, nou pral nan, ok, lè sa, sa ki rele, kòman rele sa, MD Stack. Ok, lè sa yo tout se MD Stack, artístico, fade, Disfoc, entendeu? Men m pral nan tout. Ou wè sa, depi m ba li sou sa nou gentan wè kisa l ye. Sa se pou lè nou, yon moun fin pale, lè lòt moun nan pral parèt, nou jis separe l ansanm avè l. Dakò? Bon m ba nou yon ti egzanp la. Gade kote m pral koupe videyo a. M ap koupe videyo a la konsa. M pa efase l non. M pral itilize yonn nan sa yo pou ba nou wè. Wè sa m di nou? Wè la, m mete l nan mitan la. Lè m mete l nan mitan la, videyo a pral pase. Nan lè videyo ap pase, nou pral vin wè ki efè l ap fè. Ok, nou pral wè ki efè l ap fè. Kòmsi m wè l pa fè efè a. M wè. Ah non, li pa fè efè a. Kisa ki te pase? Kisa ki te pase? Bon, m gentan chèche yon lòt videyo, jis m pap ba nou yon manti sou li. Bon, m ba nou yon lòt videyo. M pral nan konpitè. Non, videyo. Videyo, aksyon, logo 3. M wè, la, ok, m ap ban nou yon egzanp la sou sa pito. Ok. Ay, puta. La, nou wè, mwen efase moso sa. Moso sa m ap efase l. Ebyen, nou pral wè aksyon l ap fè a sou sa. Sou videyo sa. Ok. N ap wè ki aksyon l ap fè sou li. Gade nan ekran sa, n ap wè aksyon l ap fè a, efè l ap fè a. Ti sa w wè mwen mete la. Nou wè kisa l fè a ye? M panse nou wè kisa l fè a. Gade byen pou wè n ap wè. Lè l ap chanje videyo a. Nou wè kisa l fè a ye? Ok, nou mèt rete trè entelijan, m konnen nou entelijan anpil, n ap ka fè l. Dakò? Men pou ekri a kounya, pou ekri a, pou ekri a gen yon pakèt ladan yo tou. Gen yon pakèt ladan yo nan ekri a. M pral montre nou la. Ok, m ap kòmanse anba. Nou wè la. Ok, lè n ap ekri. Nou wè kòman sa fè? Si nou ekri yon bagay, tout se pati ekri yo. Sa se yon lòt ankò. Sa se yon lòt ankò. Ekri yo ye. Ok, tout se pati ekri a. Si nou bezwen pou ekriti lòt bagay la, li menm li pase sou videyo a. Gen lòt fason tou nou kapab fè l. M va chèche l pou nou. Gen moun ki plis renmen lè ekriti a pase sou videyo a epi men li. Mwen gentan konn kote deja te ye deja paske se sou li m fè montaj. Lè m gentan lakay mwen. Non, se pa sa. Èske se sa? Wè la, nou wè ekriti a soti agoch pou l al adwat. Oubyen tou, ban m wè sa ki sa sa ye, ki sa sa ye. Soti ekriti a soti anba pou l al anlè. Sa ankò. La nou wè ekriti a soti agoch, adwat la pou l al agoch. Se sa ki nòmal la, dakò? Li soti adwat pou l al agoch. Sa ankò. Men pou ekriti ap ekri. Se tout kote ki nòmal. Dakò? Ebyen se la mwen kanpe avèk videyo sa. Mwen panse gen yon pakèt tèks sa. Yon fason ou pap ka fè l. Ok. Pa gen pwoblèm. La. Mwen kanpe videyo a la. Tout sa yo, tout se pati mwen ka montre w toujou. Sa gen yon pakèt pati m pa montre w ladan l. Sa gen yon pakèt pati ankò. Jis rete konekte. M panse nan lòt pati k ap vini yo, m ap montre nou kòman pou nou telechaje videyo sa. Dakò? Kòman pou nou telechaje videyo sa. E lè nou fin travay li, ok? N ap wè kòman pou nou telechaje l, tout bagay nòmal. Ok? E ki gen yon lòt bagay ankò mwen pa t montre nou. Nou wè kòman de sèl ti videyo, wè kòman l plen ekran an. Ebyen sa pa anyen, gen kote ou ka diminye yo. Ou pral anba la, nou wè souri a. Lè nou vin anba la, kote nou wè souri a, n ap peze souri a. Jis pou nou diminye nan videyo a, n ap jwenn plis espas pou videyo yo mansyone. Dakò? Men lè yo piti konsa, li vin difisil si w ap koupe ladan yo. Nan lè w ap koupe nan yon moso videyo, jis w ap ogmante l. Dakò? W ap ogmante l. On love, on love, pa gen pwoblèm, nan lòt pwochen videyo, n ap wè ankò kòman pou nou telechaje videyo sa a. Yon lòt bagay ki pi difisil ankò, pou transfere l sou kat memwa, paske nan lè w fin telechaje l, li gen yon kote l al kache andedan pwogram nan, n ap wè tout, m ap montre nou kòman pou nou fè l, dakò? On love avèk yon lòt videyo ankò. Se JS Production.